Pa janm montre yon fi li se sèl opsyon w. M toujou wè anpil nèg k ap pouswiv medam yo deyò. Yon bann nèg k ap chèche validasyon nan men medam yo. Ban m di w, ou wè bagay sa, li fè medam yo fui w. Anpil nèg ta renmen bon nan sa k rele fanm nan. Yo ta renmen yon master, yo ta renmen konprann fanm. Lè konsa se ri m ri nou. Fanm pa menm konprann tèt yo. Yo pa ka konprann tèt yo. Emosyon yo pa stab. Medam yo just fòl. Swadizan Doktè Love yo menm tonbe nan fè liv audiobook ap vann ou pou ou te ka bon nan sa k rele fanm nan. Poutan, se poko janm sa ki sekrè a. Sibkonsyamman, lè w nan ap chèche konnen plis de fanm, se a di fason ke yo fonksyone etc, w ap mete yo nan yon pyedestal, w ap montre yo ke yo siperyè a ou menm. Donk Doktè Love yo, kite m onèt avèk ti mesye m yo nan ti tèt videyo sa. Avan m kontinye, ou menm k ap gade videyo sa, ti bouton wouj ou wè anba ki make subscribe oswa abòne an, klike sou li, abòne, e pa bliye aktive notifikasyon yo, sa ap pèmèt YouTube toujou fè w konnen lè nou lage bonm yo. Pou m fini, pa bliye bay grenn like lan, sa enpòtan pou nou. M resevwa yon mesaj de youn nan nou ki la. Konfrè an rele Mackendy. Misye ap di m ke jan l fè tout bagay pou ti fanm li an. Li ba l mezi afeksyon ki genyen yo. Li al pase ti vakans kèk kote nan Sendomeng avè l. Li eseye konprann li, anfen, misye di ke li fè tout sa l kapab pou l fè ti dam nan santi l byen. Misye mande m poukisa mennaj li an pa janm fè yon efò pou l montre l li renmen l. Kisa l fè ki pa bon nan je ti dam nan? Misye ekri m li di. Enstwi w, kisa m ka fè pou m rejwenn fanm m te rankontre premye fwa a nan manzè? Paske m renmen l anpil, m care de li anpil. Mackendy, à être honnête mon frère, fanm nan pa care de ou, ou dwe pati pou pi devan. Bagay sa raple m de yon relasyon ke m te ladan l sa gen anviwon 3 zan. Yon relasyon toksik, malad, tout bagay nèt. M fè tout sa m te kapab pou ex mwen an. Se sèl syèl lan m te ret pou m met atè pou ti fanm sa. M te toujou ap eseye konprann li, toujou ap eseye fè l kontan. M te sanse fè fanm sa tounen mond mwen. M te ba li tout sa m te kapab. Rive yon moman, li te kòmanse ap mete mwens efò nan relasyon an. Donk m te di l kisa m ka fè pou nou retounen menm jan avan, paske m te santi l te kòmanse ralanti sou relasyon nou. M te fè tout sa k posib pou m fè l santi l byen, men sa pa t ase. Donk, yon jou, m di, konn yon bagay Cassie, m bouke, m bouke a relasyon toksik sa. M bouke nan fè tèt mwen soufri pou m fè w kontan. M santi m pa t ka dijere sa ankò. M bloke l sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Snapchat. Paske m pa t janm sispann kontakte l pandan 2 a 3 semèn pou m fè l konn jan ke m te renmen l e ke m te vle byen pou li. Jan m te vle l nan vi m. Prèske menm jan ak konfrè ki rele Mackendy ki ekri m nan. Donk, m te fini pa bloke l epi m sispann kontakte l nèt. Devini yon bagay. Yon semèn pa pase, m tande pòt lakay mwen frape. Lè m voye je m, kiyès m wè ki kanpe? Se li menm. Li di m, m ka antre jenòm? Yeah, m kite l antre. E wi, m te frape l jou sa. Pi gwo pwoblèm nan relasyon, espesyalman avèk yon fanm, se ke yo kreye pwòp pwoblèm yo. Yo kreye pwoblèm nan relasyon an, oswa lè ke w ap koze avèk yo. Paske fanm renmen wè gason k ap fikse pwoblèm. Fanm renmen koze dram ak pwoblèm, just pou yo wè ou menm k ap bat pou eseye eseye fikse sa. Paske nou menm gason, nou se mesye fikse les choses. Nou renmen fikse bagay yo. Nou renmen lè ke nou sur tout bagay nan relasyon ap mache byen. Poutan, medam yo menm ap mete pikan nan wout la. Ke yo te konsyan de sa ou pa. Donk, moral istwa a, se ke lè ou sispann mete yon fanm o pyedestal, lè ke ou sispann pouswiv yo, se lè sa a l ap vle ou. M konnen sa ka sonnen bizarre nan zòrèy ou, men se yon bagay medam yo fè vrèman. Sispann rezime vi w a yon fanm. Sa pap mache, sa ap fè l elwanye w plis. Paske lojikman, yon fanm sipoze fè pati de vi w. Donk si w vle yon fanm pouswiv ou, inyore l. M pap di w bloke l sou platfòm yo, koz fòk de zye l la pou l wè w, ou menm k ap online, poste pic, etc. San ke w pa ret sou li. Lè sa l pral mande tèt li yon bann bagay, poukisa l pa ekri m ankò, etc. Inyore l. Menm si w wè fanm montre w yo renmen validasyon w, montre w ke yo renmen lè w toujou la pou yo, Li pa sa a 100 pou 100 vre. Fanm pa renmen lè w ba l tout atansyon, lè w toujou la pou li, etc. Ou wè lè w sispann mete yon fi o pyedestal, lè w sispann montre l li se sèl opsyon w, l ap retounen sou ou. Tankou yon ti papiyon. Ou pa konn wè lè w chita trè rilaks, lè w pa janm mete espwa w sou yon ti papiyon, se lè sa l poze sou ou, ben se parèy ak yon fanm. Sispann atann yon tèks, mesaj, oswa yon apèl de ti fanm ou renmen an. Sispann atann l ap vin lakay ou menm jan sa k te rive m a ex mwen an. Depi w sispann fè sa yo, sa ap fèt. Sispann pouswiv medam yo si w ta renmen yo pouswiv ou. Paske plis ou pouswiv yon fi, se plis l ap elwanye w. Alò, se te sa. Babay tout moun. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw.